Paske w dwe konnen, lè w se prezidan, lè w se chèf, lè w vin okipe premye plas nan sosyete a kòm premye sitwayen, lè w vin chèf, apre sa, gen de moun fòk ou ba yo limit yo. Gen de moun fò w pa rankontre, paske li p ap bon pou ou, li p ap bon pou nasyon an, li p ap bon pou ou tou, pou avni politik ou. Se konsa nou di tout moun bonjou, bonswa. Jodi a se yon plezi pou nou, pou nou ansanm vin lakay ou, pou nou vin di w pawòl fen ane a 2021 an, pou nou antre nan 2022 a. Non pa m se Jude Sanon pou yon lòt Ayiti. Nou gen yon pwojè, yon pwojè pou nou tout ansanm ta chanje ras sa a nan yon ras ki vrèman fè prèv li depi 1803. Jodi a, antwòt, nou pral pale w de kidnapin, piske se li menm, malerezman ankò, depi tanto plis pase 20 tan, k ap fè aktyalite. Apre sa, nou pral pale w de 17 misyonè yo, yon temwayaj emouvan ke youn ladan yo bay, an anglè, byen antandi. Nou mete l sou paj nou, Maître Jude Sanon, ke nou envite w al chèche sou Google oubyen sou YouTube pou w kapab abòne avèk li e w ap wè temwayaj la ki jisteman an anglè e an espanyòl. Trè byento, y ap travay sou li pou yo mete l an kreyòl. E ou menm sèvitè pa w ke w fè konfyans pral tradui l pou ou an kreyòl. Mezanmi, pou m tou antre lan temwayaj sa a, antwòt, fò m di nou tou ke sa fè nou mal. Sa fè nou mal lè n ap tande yon temwayaj emouvan de youn nan misyonè yo ke yo te malerezman, ankò pou n di l, kidnape an Ayiti. Mezanmi, antwòt de tout sa l di, m ap fè kèk pwen pou nou, oubyen m ap sinyale pito kèk pwen pou nou ki enpòtan ke li mansyone e ke nou menm sa fè nou mal. Li di konsa ke ti mesye sa yo k ap fè sa a, se de ti mesye yo ki vann nanm yo a dyab, a Satan. Sèt, ou pral di m, kisa w ap di la, piske se de misyonè k ap pale, se de bagay Jezi, donk se nòmal, premye sa y ap di, y ap di ke se pitit Satan. Oke. Men alò, ki kote m vle vini e m antre dirèkteman ladan l, m ap di nou l, pou nou pa pèdi twòp tan, paske m konnen nou pa gen tan, nou dwe al travay. Nou dwe fè yon chwa. Nou dwe fè yon chwa nou menm Ayisyen ant Satan ou Bondye. Kounye a ou pral di m ki sa k Bondye, ki sa k Satan? Ebyen sa k Satan, se lòske pawòl n ap di yo, oubyen nan kote nou prale yo, nou pral chita sou ti chèz ba yo, oubyen balèn n ap limen yo, oubyen nenpòt sa nou gen nan tèt nou, nou panse mal de yon lòt, nou panse pou n tiye, pou n rache, pou n fè tripotay, pou n fè lòt la mal, ebyen se Satan ke w ap sèvi. Men lòske w deside tou kontrè de tout sa m sot di yo la, ou vle pito renmen frè w la, ou vle pito pou l ta avanse, pou l ta grandi, menm jan avè w ki gen biznis ou, menm jan avè w ki gen travay ou New York, Miami, Etazini, Ayiti, Tigwav, m pa konnen nenpòt kote, Chili, jan w ap mennen an, fò w ta renmen ke frè pa w la tou, Ayisyen pa w la, lòt ti tèt grenn pa w la, kouzen w lan, kouzin ou an, frè w la, sè w la, pou l ta mennen menm jan avè w. Lòske ou pito fè tout sa w kapab pou bloke l, paske ou di se mwen menm sèl ki pou grandi, li menm li dwe toujou ret atè a pou l ap fè manje ban m, pou l ap flòch twalèt pou mwen, pou l ap pase twal mouye pou mwen, pou l ap bale lakou pou mwen. Non, sa se Satan w ap sèvi. Ebyen se tout mantalite sa yo ke nou te genyen depi pase, m pa konnen 100 tan, 200 zan, ke jodi a nou dwe nou menm kòmanse chanje nan nou menm. Paske m ap di nou sa, nou pa pral akize blan sèlman, men nou menm tou nou pa bon. Fòk dabò nan nou menm nou kòmanse chanje mantalite nou, chanje edikasyon nèg k ap bat fanm yo. Ou pa ka bat fanm. Pa bat fanm, ou fanm ou bagay, vire bouda w, kite l. Mache pòs ou, ou pa ka bat li, epi nou menm fanm ayisyèn yo, nou fout twò renmen ke nèg la bat nou, lè y ap pete dan nou, y ap kase tout tèt nou. Li pa posib ke nèg la bat ou, l kase tèt ou, l blese w, ou pa al lapolis, ou pa denonse l paske ou pè pou l tiye w, ke l tiye w. Aprann chèche de moun jisteman ke nou konprann ki p ap bat nou, paske youn nan bagay bat sa se li k ap mennen kidnapin nan demen si Dye ve. Se nou menm ki pou kòmanse chanje mantalite nou. Misyonè a di konsa ke se sa k pou rive yon peyi lòske w vire do w bay Bondye. Misyonè a mansyone antwòt ke kote l te ye a yo ba l manje e afè bay manje sa a, afè trete byen sa a, nou tande li sou prèske, nou tande l pito de tout moun ki te malerezman sibi zak kidnapin. Kote ke y ap eksplike w ke nèg yo, pli patikilyèman youn ki Kwadèboukè, donk yo ta fè konprann ke nèg yo byen trete yo. Men nou menm ki konklizyon ke nou fè ak sa? Nou menm Jude Sanon, pwochen prezidan peyi a, ki pral dirije peyi a ansanm avèk ou frè m. Nou pa pral awogan, nou pa pral frekan. Paske se nou tout ansanm, pa gen moun la ki ka vini ki ka di se li ki gen solisyon Ayiti. Pa okipe yo, tout se blofè. Pa gen moun la tou ki ka vini pou l di w konsa ke se li ki pral sove, non. Se nou tout ansanm ki pou pran konsyans pou nou kòmanse mete tèt nou ansanm, renmen frè w la. Mete tèt nou ansanm, pa fè sa w konnen pou bloke frè w la pou nou tout ansanm pou nou rive nan Kanaran an. Misyonè yo di konsa ke menm jan avèk yon ansyen jounalis dominiken-ayisyen ke yo te kidnape ki fè menm deklarasyon an, nou jwenn anpil lòt moun ankò e si n sonje 2 ti mesye ke yo te kidnape, 2 ti dominiken ke yo te kidnape yo, yo fè menm deklarasyon, yo te menm fè videyo kote ke y ap benyen. Kote ke yo di w yo pa gen pwoblèm, yo ba yo manje, ke mesye yo fè kidnaping nan, se poutèt nesesite, eksetera, yo byen trete yo. Antwòt temwayaj, konparativman tou a lòt temwayaj ki fè kwè ke, pa egzanp, lè w sonje ti machann sosis sou lali a ke yo te kidnape, li menm malerèz sa yo lage sòs balèn sou li, yo lage, yo limen plastik, yo lage sou do men l, lontan nou sonje e tip de bagay sa yo te gen anpil tòti ladan yo. Bon, sèjousi m pa konnen si se yon seleksyon ke yo fè, petèt ke moun, si yo wè w gen kòb, yo wè w, yo konnen w nan sosyete a, ebyen, yo pa fè w anyen, ebyen, nou wè ke moun sa yo nan tè dènye tan yo te kidnape, yo byen trete yo. Nou pral taprè sa voye mesaj pou nèg k ap fè sa yo. Nou konnen w. Nou konnen w trè byen. Nou konnen w. Men nou pa gen otorite pou nou aji pou n ta ba w sa w merite. Se byen malere. Pran tan w, frè m. Pran tan w. Si w vle pran 20 tan ankò, pran 20 tan ankò. Fè kidnaping. Dekapitalize rès klas ayisyen k rete k ap lite ann Ayiti yo. Men w ap peye l. W ap peye l, n ap jwenn ou, e lè m ap jwenn ou, se tout fanmi w, tout zanmi w k ap pral kondane. Misyonè a di konsa ke li te lan yon, premyèman, li pase nan plizyè baz. Afè baz sa a, se menm pawòl sa a ke jounalis ayisyen, dominiken ayisyen an te di tou, li menm. Li pase nan plizyè baz. Pa bliye ke n ap sinyale w de pwen enpòtan ke dènye sa k soti la ke laprès ayisyèn pa pale, yo p ap travay, yo pa ka travay tou dayè, fò m padone yo, fò m padone, paske mwen menm tou se yon baz mwen ye, m oblije nan yon baz, pa ka di ki moun kote m ye ak tout fanmi m, m ap viv pou m pwoteje tèt mwen, pou demen si Dye ve pou nou kapab jwenn eli a, ki se Jude Sanon, pou vin sove nou ansanm, pa mwen menm sèl, byen antandi, m pa ka fè l pou kò m, pou m vin sove peyi m, pou m vin sove tèt mwen tou. Li di ke l pase nan plizyè baz. E jan l ap pale w santi ke nou pral ba w de detay ki pral moutre w efektivman ke malerezman se vwazen nou, se yon moun ki swadizan ki di l renmen nou, yon moun ki swadizan resevwa tout pitit nou yo pou nou, menm si se esklavaj al fè yo fè lòt bò a, paske fò yo peye kay, fò yo manje, fò yo peye lekòl, e timoun sa yo ke yo peye lekòl pou yo a, demen si Dye ve, yo pral sèvi ki nasyon? Yo menm ankò, pa nou menm Ayisyen. Pou m kòmanse reveye nou, se byen malere, paske lè yon moun ap dòmi, w al reveye l, li ka joure w, di w betiz, di w sa l vle, paske w anmède l, l ap dòmi, kite l dòmi. Men mwen menm, mwen p ap dòmi. Et comme de fait, je ne dors pas. Un président ne dort pas. Voilà ce qui est arrivé à Jovenel Moïse. Feu Jovenel Moïse. Que nous saluons mémoire ou, frè m. Se tris, se tris sa k rive w la, nou pral pale de ou toutalè, se tris, men elas. Yo te pale w, lè w se ti nèg andeyò, ou pa foure kò w nan gran zingzang, ou pa foure kò w nan gwo zanmi, moun koulè sa yo, lòt koulè po vèt sa oubyen po, kòman po lanvè sa yo pa zanmi w vre, menm lè w ap taye yo, yo pa zanmi w, se kòb y ap fè avè w. Se byen malere mon frè pou sa k rive w la, paske m konnen w pa mouri. N ap vin sou sa talè. E m tou anonse sa tou pou m di w tou frè m mesaj. Paske depi n pran yo n tou di yo, paske n ka pa sonje di yo, n tèlman gen bagay pou n regle. Men sa k pou rive w lòske w ap pran konsèy nan men blan an ki pa vrèman konn reyalite peyi a. Men sa k pou rive w lòske w ap pran kòb peyi a, w ap gaspiye nan de ti blan k ap ba w konsèy, k ap di w, pa egzanp, evade Jovenel, san ke w pa menm konnen ke lòske w fin evade l la, lòske w fin fè l al kache, w fè l chanje nasyonalite oubyen l fè l chanje sèks, m pa konnen jan yo di bagay la, ebyen, se sa k pou rive w, kounye a la se sou do w li t ap, l ap tonbe. Si w te gen may, si w te gen brenn, ou t ap reflechi, e si w te gen moun tou ki t ap reflechi avè w, t ap fè w konprann ke evade Jovenel di ke nou asasinen l oubyen di ke li mouri, di ke m pa konnen kiyès ki touye l la, jiskaprezan m poko ka di kiyès, ebyen l t ap toujou tonbe sou do yon moun kanmenm. E le pli souvan, lè m ap pale avèk tout moun, hein, tout moun ke nou konnen nan sosyete a ki gen limyè, m ap pale ak Jean, m ap pale ak lafanmi Sanon, tout Sanon se de eklere, lafanmi Joseph, m ap pale tou a lafanmi Ti Pyè, hein, m ap pale a moun Okap yo, moun Jeremi yo ki se de letre, M ap pale avèk Soufran tou, Soufran Clairvius ke yo rele Alasòs. Bon, yo di misye vann nanm li pou ze. Se tris, men kòman sosyete a fini avè w. Se yon kout dlo cho, yon kout dlo fre. Talè la yo pral mete yon dosye sou do m, m poko konn ki dosye, men nou pare pou ou tou paske laprès la nou genyen l tou nan men nou tou. Menm jan w ka ba nou kout non, n ap fout ou kout non tou, w ap sezi wè sa. Donk, pa pèdi tan w. Lanmò 100 jou di ke, pa m ap di lanmò 100 jou. Misyonè yo di ke lanmò 100 jou se enkarnasyon de Lucifer sur terre en Haïti. Èske nou menm nou te rele Lisifè vin sou an Ayiti? Wi nou rele l! Poukisa nou rele l? Paske nou gen de moun nan konsyans yo lè y ap fè maji, se Lisifè ke y ap rele. Paske nou gen de moun ki gen de badji, nou gen de moun ki gen de sant menm kote ke w ale l di w pral rele Satan. Men se nòmal si w ap rele l menm si se jwèt. Kon di pwovèb la di, m pa sonje pwovèb la men l ta vle di w ke se an kisa sa yo batize chen. Yon bagay konsa, donk se an jwèt yo batize poupe oubyen yo batize chen. Sa di ke ou pran pòz, w ap rele Satan, w ap bagay, men li vini finalman l enkarne parmi nous, il est là, il est incarné parmi nous, il est parmi nous, Lucifer. E ta sanble ke Lisifè sa se ta lanmò 100 jou. Se pa Babekyou, se pa Izo. Izo son fake dayè, son fake blofè. M di nou sa nou mèt kwè m. Fake blofè. Ma gentan di nou poukisa. Donk, nou vin sou misyonè yo di ke Lucifer est en Haïti. Mentnan kisa m vle di nou? M reprann ankò, lòske ou chita yon ti kote nan yon ti chanm, w ap limen bagay, w ap rele bagay, ou menm tou masonlòj, kote w ap antre a, lè dat ou di w ap fete Senjan pandan manti se Lisifè ke w ap fete a. Kite tenten konsa. Kite bagay konsa l pa pou nou, se nèg nwa yo pa ka nan bagay franmason. M tou di nou sa, lè n pran pou n ap kraze bagay konsa, bon mèt pa vote m. N ap kraze w tè plat. Paske nou pa bezwen pou n ap rele dyab an Ayiti. D'où, nous vous disons, vous devez faire un choix. Èske n ap chwazi pou n sèvi Bondye, sèvi Satan? Mentnan, Bondye, èske se relijyon? Èske se pastè Amel k ap fè kidnapin oubyen sou timoun, oubyen vann vye pastè sa yo k ap gwòs fidèl yo? Èske se yo? Non, se pa sa k Bondye a. Bondye a, m repete w ankò, m di w, se lè w renmen frè w, se lè w renmen pwochen w, se lè ou menm tou w ap souse yon ti zo, ou bat tou pou lòt la souse yon ti zo tou. Ou pa manje pou kò w, ou pataje. Se sa k renmen, se sa k Bondye a. Bondye se lanmou. Se pou n kòmanse nou youn renmen lòt. Aprann pitit ou a pou l pataje avèk frè l la k bò kote l, avèk vwazen l. Pa montre l ke vwazen an se yon lougawou, vwazen an se yon danje. Se la pou n kòmanse chanje nan nou menm, pou n pa vin genyen sa n genyen jodi a la. Se byen malere ankò ke nou te erite de yon edikasyon kote ke se youn k ap manje lòt, kote ke se youn pa vle wè lòt, youn ap bay lòt kout poud, youn ap bay lòt kout lang. Ann chanje sa. Paske si n pa chanje sa, l p ap bon pou nou. An 2022 a, m di nou sa. Donk, lòt pwen enpòtan pou n sinyale ke e misyonè a di, li di konsa ke pandan l te lan baz la, gen yon Ameriken ki vin pale avè l. Men li mansyone pou l di tou se te yon Ameriken nwa, yon nèg byen robis ki pale angle pafè, perfect, hein, perfectly, kòman l te di a, pafètman byen. Ebyen, vin negosye avè l. E lè l vin negosye avè l, li fè l, li ta vle fè l konprann ke li de son kote. Kòmsi li pou li. Men se pa vre. Se te de moun ki vin wè kijan yo ye, kijan y ap viv, e ki t ap ba l pawòl tou pou l ta peye kòb la, paske ke nèg yo vrèman deside pou yo tiye yo, ba yo presyon. Li di ke nèg la te alèz, li te gen mas nan figi l, aprè li retire mas la pou l pale avè yo. Li di yo, men retire mas la, se plis konfyans. Li wè, li di ke nèg yo pa kache. Yo pa kache, y ap fè lavi vwa. Donk gen Ameriken nan bagay la. E li mansyone pou di ke kote l ap viv la, se pa kote moun pòv. Donk se pa kote lanmò 100 jou ka jere. Nou klè. N ap travay nou menm. Se pa kote lanmò 100 jou ka jere. Se yon kote pwòp konsa, li di w kote a pwòp, li bèl, gen flè, pye kokoye, epi gen moun tou k ap taye zèb. M ap ba nou istwa, m ap ba nou pwofil, m ap ba nou defile kijan sa te ye pou frè a. E donk, se yon kote k pwòp, se yon kote ke gen moun k ap koupe zèb, gen moun k ap fè manje, yo kite yo soti nan lakou a pou yo respire de l'air. Konprann? Donk, se sa li ye. Donk, kounye a lapolis k ap tande, kòm pa gen lapolis, tout konplis, nou vann, nou vann Ayisyen, nou vann nan bann sanpwèl san n pa konnen. Se byen malere. Sa m te vle di nou tou, se ke lè w fè chwa, se dyab ke w fè chwa, se sa misyonè a di, sa l di a se vre, men se sa k pou rive w. Mentnan, ann fè chwa Bondye. Chwa Bondye a, m pa di w se al legliz, pastè Shalom, pastè sesi, ou ka toujou ale. Men pandan w ale a, ou pa kapab ap ale kay yon bòkò ti jan bò lakay ou a. De bagay sa yo pa mache ansanm. Oubyen, ou poko nan nivo sa a, nivo espirityèl pou ta fè yo mache ansanm. Moun ki vle konprann ap konprann sa m vle di a. Se sa k fè nou, lè nou pale de estriktirasyon de vodou, nou konn kijan nou pral fè l. Pou chak moun rete nan wòl yo. Se vodou w pratike, pratike vodou. Mwen repete l ankò, vibrasyon an, enèji a, li pa bon pou nou menm lòske n ap pratike de bagay. Vin gon lit, e finalman sa k pi fò a, se li k ap, sa k, lè m di pi fò, sa k pi fò a, se li k ap anpòte laviktwa, men pi fò a vle di sa gen plis moun k ap adore l la. Donk nou rann nou kont ann Ayiti ke pou gon djòb, fòk ou ale kay yon moun pou benyen. Nou pa kont tout bagay sa yo. Nou di nou menm, atansyon, nou pa kont yo. Men pwoblèm nan se ke moun nan pa ka anndan legliz epi ou pral kay bòkò. Ann nou fè chwa nou. M pale ak konsyans ou. M pa pale, pa di se entèl, se ou menm menm k ap tande m ap pale avè w. Fòk ou fè yon chwa. Ou pa ka lan tou lè de alafwa. Epi finalman, nou te vle pale tou pou n fini de, anfèt, eleksyon. Nou menm nou la n ap tann ki lè eleksyon ap vini. N ap tann e nou kwè ke ak moun sa yo vrèman, nou pa kwè ap gen yon eleksyon serye. Men se va pou n fè sou yo, nou menm pèp ayisyen pou n vote Jude Sanon, prezidan peyi a. Lè n fè va sou yo, w ap wè ke avèk 1 milyon, 2 milyon vòt, nèg yo p ap ka fè bak, y ap oblije remèt nou Palè Nasyonal pou nou menm, pou nou mete yon ekip, jan nou di, pou n dirije peyi a. M p ap fè videyo a twò long. Mwen di nou mèsi anpil, kenbe pa lage, sonje sa m di nou ankò, zafè kidnaping nan se yon bagay ki byen pwograme. Li gen men tranpe de yon pèp ke nou gen anpil pitit nou k ap viv ladan yo, ke yo pran yo, ke yo ba yo viza pou y al viv lòt bò sa a, ebyen ta sanble gen moun sa yo, gen menm Ayisyen tou, ki ladan l. E misyonè a, se sa l di, li di ke nou gen pale anglè, donk li di moun Lanmò 100 jou se yon bann mawozo yo ye vrèman, yo pa pale okenn lang imèn, men yo te resevwa yon vizit, de vizit de nwa ameriken ki pale anglè pafètman byen e ki nan zafè kidnaping. Nèg yo gen yon bagay ki byen òganize. Donk nou menm nou pa vle sa, nou menm kidnapè, nou pale avè w, mache pòs ou, bay moun yo chans yo, kite peyi a viv, paske n ap kenbe w de jenerasyon an jenerasyon, n ap jwenn kiyès k ap fè sa, n ap peye l. Nou p ap pran fòm de kolonizasyon sa ankò, li p ap pase frè m, bay vag. Gade w annik tande ke Ameriken ap debake an Ayiti, ou sezi, ou tranble, dyare pran w, ou kòmanse fè pakèt ou, ou fè tout ti kidnapè yo kite kot, tout kidnape yo, padon, tout moun nou kidnape yo kite kote yo te ye a, pou y al yon lòt kote. Donk, wè w lach, wè w gen mèt ke. E Il arrive ke nou menm nou pa vle mèt ke yo sa a retounen ankò vin sou sòl nou an, paske se vòlè y ap vin vòlè, se koripsyon y ap mennen, se sida y ap mennen, se katach y ap mennen, se kolera y ap mennen, kolera. Donk nou pa bezwen bagay konsa. An nou chèche yon solisyon antre nou menm. Nou menm pèp ayisyen k ap tande, pa kwè nan André Michel, pa kwè nan moun sa yo, Nenel Cassy, tout se vòlò. Pa kwè nan yo, kwè nan tèt ou. Al lekòl. Pandan gen kidnapin nan, si w ka pran kou, si w ka aprann yon bagay anliy avèk ti entènèt ou genyen an, gade l, al sou YouTube. Pa koute moun sa yo, paske se tan nou n ap pèdi, y ap fè n pèdi jenerasyon sa ankò. Se te Jude Sanon pou yon lòt Ayiti. Kenbe, pa lage, chanjman an tou prè. Sonje m di nou, ankò yon fwa, chanje konsyans nou, renmen frè w, kòmanse ede lòt la, vwazen w lan k tou prè w la. Pa wè pou rive pou kò w, ann rive ansanm. Aprann pitit ou a pou l pataje sa l genyen. Ou menm tou ki rayi sè w, ki rayi frè w poutèt yon travay, poutèt yon djòb, pa rayi l, ede l pito. Nou tout ka manje paske gen resous pou nou tout manje ansanm, pa wè se tèt ou sèlman. Pandan m ap di w veye eleksyon, toujou swiv nou sou paj nou, al sou paj Mèt Jude Sanon, abòne pou w kapab resevwa tout mesaj ke n ap voye yo. Mwen renmen w anpil. Kenbe, pa lage, nou se yon gwo nasyon, yon nasyon ki fò, yon nasyon ki pwisan, yon nasyon ki fè pale de li. Yon jou kanmenm, sa va chanje. Jude Sanon pou yon lòt Ayiti.